An 1985, ou bezwen 3 5 kòb sa. 1, 2, 3 pou gen bout pen sa. Right? Ok. An 1985, ou bezwen yon tas kafe konsa, ou bezwen 4 5 kòb konsa. 1980, 1 dola ameriken egal 1 dola ayisyen. An 1982, yon plat mayi, diri, sòs pwa. Sa m ap di a l bon pou nou. Ou p ap konnen l, paske ou pa la, ou pa an Ayiti pou konn sa y ap di. Ok, an 1982, yon pla mayi, diri, sòs pwa. Hein? Pou 3 goud. Kay Ti Krisyan, kay Ti Krisyan, vin tcheke pou li. Kay Ti Krisyan, lan Fò Nasyonal oubyen lan Ri Sen Maten. Jodi a, ou bezwen 1 dola meriken, ou gen 1 dola meriken, ou bezwen 84 goud pou w genyen l. So w a di m konbyen pou w peye yon pla manje. Lè n te gen gouvènman sa yo, yo pa t bon. Men ni, 15 kòb bò sa a, ou fin bwè kafe a pen, ou voye rès la jete. Si m manti, yon moun demanti m souple.